Well, kisa biznis lan ye? Ayizan se yon platfòm sou entènèt ki vrèman yon mache online ki espesyalize ap vann pwodui ayisyen, pwodui ki fèt de atizan, atis ayisyen, kreyatè ayisyen. Nou gen anpil bèl pwodui, anpil bèl machandiz ki soti nan peyi nou, ki soti nan men nou. Paske li pa limite sèlman a Ayisyen k ap viv ann Ayiti, men Ayisyen k ap viv aletranje. Yeah. Nou bezwen pwòp espas nou. Paske anpil fwa, anvan m te kreye Ayizan, lè m t ap chèche online pou pwodui ayisyen, se te toujou, m te toujou twouve l difisil pou jwenn pwodui. Epi a chak fwa ke m pase dèzane m ap chèche, m ap sou Facebook oubyen sou Instagram, se de tanzantan, m tonbe sou yon paj ke moun ap vann yon bagay espesyal. M te toujou vle achte yon tanbou pou timoun mwen yo, yon tanbou ayisyen. Epi se pa, I don't know, koensidans? Yeah, pa aza. Pa aza ke m tonbe sou yon paj ke yon moun konstwi, kreye ti tanbou pou timoun otantik. Men, lè m dekouvri l, li te twò ta. Imajine yon kote, yon espas kote ou ka toujou jwenn pwodui ayisyen. Li pi fasil pou jwenn e pou wè egzakteman ki tip de pwodui ke. So, yon espas espesyal inikman k ape vann tout sa w te ka reflechi. Alò, w ap konstwi l, men tout sa w te ka bezwen ki ayisyen. Se sa Ayizan? Wè. Oubyen se ayisyen ki ap vann pwodui yo. So, menm si pwodui an pa ayisyen espesifikman, men se yon ayisyen ki ap vann li. Men se sa ki rann li ayisyen. Yeah. Paske li fèt pa ayisyen. Wè, wè, wè. Yeah. Ou ka di sa. Yeah. Menm si m fè yon kremas isit, m pa pral di kremas sa se yon kremas ameriken. Wè, wè, Se yon kremas ayisyen, manje ayisyen, menm si l fèt isit. Wè. Yeah, non, totalman, totalman. Yeah.